Alò, e nou trè jèn, men, e kòm Corneille a di, aux âmes bien nées, la valeur attend point le nombre des années. Se pa yon kesyon de piti, men se kisa w ka fè. E tip de moun ki figire nan komite sa la, m kwè ou tou gen espwa. Paske i ta difisil pou mèt vil yon kote pou yon jèn pa gen espwa. Nou fè l tout kote, e ke nou tranble Pòdepè. E aprè sa k fèt avan ya, nou tranble Pòdepè. Se komite sa k la, se yon bagay tèt chaje. E nou pa vin pale pou fè w plezi, nou vin pale, nou kwè nan aksyon, pawòl e aksyon. E li difisil pou mèt vil yon kote pou yon jèn pa vle kanpe bò kot mèt vil. E ou mèt ta wè Pak Kapwa, lè mèt vil rive Pak Kapwa, se yon espwa pou tout moun ki rive Pak Kapwa. E lè nou rive Pak Kapwa, gen de moun ki gen dwa pa t ap menm panse si l te ka pase aswè a byen, li pase aswè a byen. Paske kote n ye menm se lespwa. E nou pa vin pale pou fè jèn plezi, e nou pa vin eksplwate w. Nou menm, nou vle nou menm, nou pwouve ke nou prè pou n akonpanye w. Paske kodenn, poul pa konn ede kodenn. Ok? Paske afè nèg prezidan, se si w kopye w ap kopye kòmsi pou jwenn yon degouden, nou pa konsa non. Nou menm, komite sak la, mèt vil, m plis anvi ba ou olye ou ban mwen. M di konprann. Sa k fè, nou tranble Pòdepè. Paske pa gon yon moun k ap fè foutbòl nan Pòdepè la pou l pa ta tranble. I ta dwòl. E dizon, nou pral fè sa yo pa t fè, nou menm n ap fè l. Pa gen anyen yon nèg vle fè la nan foutbòl la nou p ap fè. M di konprann. Paske, premyèman, nèg, menm si nèg la vle òganize yon chanpyona k ap koute 1 milyon, mwen si m vle m ap òganize l 1 milyon 500 mil goud. Èske m ba w plis avantaj? Si l posib, pandan lòt la òganize a 1 milyon 500, m tou mete yon ti motosiklèt m fè w kado si w chanpyon. M di konprann. Pou pwouve ke anbisyon pa nou, anbisyon pa nou se pèmèt ke fò w ale pi byen. E nou pa nan pale pou fè w plezi, e moun ki konnen pèsonaj k ap pale la, nou pa nan pale pou fè w plezi. Paske moun ki di yo prezidan kola krache a, men mwen m pa prezidan kola krache. M se yon prezidan ki m konnen wòl mwen se prezidan. E depi m la, m sou otè pou m di mwen m se yon prezidan. Paske mwen, tit pa m nan, m pa pwotoklame. Ok? E pa yon prezidan ou vin la kòmsi, bon, kèlkeswa sa w ta vle fè la, mwen menm, menm antanke prezidan, m dwe fè l, m dwe fè l. M pa nan pase akote pou m chaje yon degouden nan pòch ou non. Mwen m vin pou m fè pou m pwouve ke ou bò kote yon prezidan. Prezidan an pa ka nan zòn nan pou nan plenyen. Non, ou pa ka nan plenyen. Ou pa ka nan plenyen, monchè. Bon, prezidan nan zòn nan. Prezidan pa ka nan zòn nan pou nan plenyen. Se pwouve pwoblèm, pwouve pwoblèm nan. Mèsi, mèsi. Wi, prezidan pa ka nan zòn nan pou gen plenyen. Depi prezidan nan zòn nan, tout grangou fini. Poze pwoblèm nan epi pwoblèm rezoud. Poze pwoblèm nan, pwoblèm nan rezoud. E m di w deja, m di w deja, komite sa k fòme la, nou trè jèn, men nou tranble Pòdepè. Hein? Ah, ou ka plenyen akote, kòman mèt vil fè kite, m pa kite Pòdepè, m toujou Pòdepè, men nou menm nou vin, mwen menm, m gen 2 rezidans, m gon rezidans Boden, m gon on santral Pòdepè, A 5 an m Boden, jan moun Pòde, jan moun Boden pran m nan, ta sanble mwen m son moun Boden deja. E pou vous démontrer, 20 avril 2025, Egliz katolik Boden an pral dekore mèt vil. Ok, yo pral fè yon fèt pou mwen, pou montre kanmenm, si m ta vle deplase sa m gen Pòdepè vin avè yo Boden. M pa bezwen di w. E pou foutbòl nou pral pwodui Boden an, nou vle, paske nou pral gen yon klèb, nou pral fè yon klèb Boden. Nenpòt kote gen yon chanpyona pou n parèt konfòm. Nou vle desann Pòdepè la n al jwe yon match, nou vle parèt diferan ke tout lòt klèb k ap vini. Non, nou pa parèt nenpòt ki jan. Oh, li ta enposib monchè. Li enposib. Enposib. E lè n pale, n pale fò, e ni n pa vin pale pou fè w plezi. Depi pwoblèm nan poze, poze mwen l pou m rezoud li. Si w pa pale, ou konnen. Men m pa nan prezidan k ap vin di w, monchè, m bezwen yon degouden nan pòch ou, pase akote. Nou pa konsa. Nou konnen mèt vil pa konsa. Nou vini pito, se pèmèt ke w viv pi byen, pèmèt ke ou gon lòt konfòtabilite. Vini pou m ede jèn nan, pèmèt jèn yo vin bò kote n, poze pwoblèm ki genyen an, epi pou n wè nan kèl mezi ke n ka rezoud li. Ok? M panse sa mèt Bruno di yo, du pain sur la planche. M ta di, toutes les conditions sont réunies pou n demare konpetisyon sa a, e nou demare pou bon. E nan foutbòl, depi jwè a frape menm sou teren an, se wòl fondasyon an. Kounye a ou pa nan si w frape sou teren pou w pa panse ou pa gen moun dèyè w. Si w frape sou teren an, se fè apèl avèk fondasyon an pou nou ba w swen. Paske nou konnen anpil prezidan ekip yo manke fon, èske nou menm nou mete n disponib. Kòm nou te konn, kòm se pa jodi a m ap fè l, m te toujou fè l ak tout ekip ki nan Nòdwès. Si gen 10 ekip nan Nòdwès, m ede 9. M ede 9. Petèt lòt grenn nan, m pa konn ki grenn li ye, men m ede. Menm Sen Lwi di Nò te nan dezyèm divizyon, m ede l. Wè, ekip ki pral nan koup aletranje, moun ki ba l èd Pòdepè se sèl mwen menm. Foutbòl anpite a, yo ta pral jwe, m kwè, a Kolonbi. Moun ki envesti pou li nan Nòdwès se Mèt Vil. E fè kontak, n ap konnen sa m di w la, paske nou menm nou pa pale pou fè w plezi. Oke? M vle ankouraje plis moun fè foutbòl, paske foutbòl la, m pral montre jèn yo, fò w gen anbisyon pou jwe foutbòl. E depi w gen yon pwoblèm, ou pa ou menm sèl, konsilte Mèt Vil, nou konn telefòn mwen, nou konn lakay mwen, ni m pa nan pale pou fè w plezi. E nou menm nou kwè nan disiplin, prensip. Nou trè jèn, si w poko kapab, poko gen fanm. Ou ka toujou gen mennaj, men poko gen fanm. Tann pou gen fanm. Ok? Paske lè w gen fanm nan se yon lòt bagay. Ou pou tèt ou, ou pa ka viv, m pa bezwen lè w di ou de. Evite bwè tafya, evite fè sa k rele konfli. Gen de konfli a ou gen yon moun se paske ou pa gen yon konseye. Men, si w te gen pwoblèm nan, ou konn lakay mwen, ou konn kilè m ap vini, ou vin kote m, pwoblèm nan ap rete la. M ap ede w rezoud li. E tout jèn ki nan Nòdwès menm, yo konnen Mèt Vil, se pou yo. A a Z, maten aprè midi, li difisil pou moun Pòdepè gen yon pwoblèm, pou m pa reponn a lapèl menm a 5 pousan. Li ta enposib. Bon, an gwo, tout jèn, m ta swete nou antre nan foutbòl la, antre nan yon ekip, si w pa dakò nan ekip, ann gade, paske byento nou gen pou nou fè yon klèb. N ap chwazi 25 jwè, sètadi ke gen yon klèb de Boden. 25 jwè sa yo, nou pral restitye yo nan menm chanpyona n ap fè a. Moun si konprann? Avèk prensip, wi. Paske se pa pou di w, ou nan ekip sa, ou nan yon lòt ekip. Non. Si w nan ekip pa m, ki kote w prale? Ki prezidan isi ki ka pi konfòtab ke mwen? M bay defi. M bay defi pou yon prezidan isi konfòtab ke mwen. Sou le plan ekonomik, nenpòt, e mwen m ta vle konpare l avè m. Pou mwen, nan nou menm kiyès ki ka fè yon pi bon konpetisyon? Mwen, m ap double lajan an. Paske li difisil pou yon prezidan yon nèg nan foutbòl la pou fè konkurans avè m. Paske mwen, m ap met tout sa m konnen deyò, tout nèg ki gen kapasite, ki gen volonte, pa gen anyen m ka fè. Ok, dakò? Si yon prezidan konnen w kapab, kòm ou nan foutbòl, vin devan komite sa a. Vin pot boure. Pot boure si w wè si m pap fè w pran echèk. Paske nou gen volonte, nou pa bezwen ti kòb nan men w. Ok? Bon, petèt vis prezidan an ka gen kèk bagay pou di. Mwen, m deja rasire nou, nou nan bon bò a. E tout laprès ki la yo, se ekip mwen, yo konnen m byen, se pa moun jodi a, yo konnen pèsonaj k ap pale a, e nou pa vin pale pou fè moun plezi. On prezidan pa gen on kote pou gen grangou.